Isi n ap di bonjou ou bonswa a tout konpatriyòt nou yo. Kèlkeswa kote w ap koute nou nan kèlkeswa peyi nan mond lan, sou chèn Parler pour les sans voix. Nou se yon chèn k ap fè yon travay kolosal, kote ke n ap lanse mesaj, n ap fè mesaj pase pou tout moun ke vwa yo pa ka rive lwen yo, ki se yon dal demini, ki se yon dal sanzabri, ki se yon dal san sekou, nou menm nou pran responsablite pou n pale pou yo. Kote ke n ap viv nan yon peyi, moun pa respekte, vi moun pa respekte, ni lojman sosyal pa respekte pou moun, afè manje pou moun pa respekte, lopital pa respekte, pa gen anyen ki respekte pou pèp ayisyen. Nou ankò vin nan yon sitiyasyon ki pi vilnerab, kote ke nou gen yon fòs polis restavèk, yon fòs polis imoral, melanje ak tout yon fòs lame restavèk ki gen sou yon teritwa, ki enpeche popilasyon an manifeste pou yo reklame dwa yo, pèp la vin santi yo ozabwa. Nou menm n ap rele sekou, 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 gen pitye pou pèp sa a. Ase mesye nou fè pèp la twòp. Nou fè pèp la twòp. Bay pèp la chans pou yo kapab jwenn dwa yo. Menm jan nou menm nou gen dwa, pèp la gen dwa tou. Si nou se pitit sòl, sòl la, pèp la se pitit sòl peyi Dayiti li ye tou, li gen dwa tou. Mesye, rantre nan konsyans, meyè pran pitye. Si se moun nou ye, si se moun nou ye, meyè pran pitye. Pèp la pa fè nou anyen ki mal pou n ap maltrete l nan kondisyon konsa. Nou fè pèp la plis bagay ki mal olye ke se pèp la ki fè nou mal. Nou fè pèp la plis tò olye ke se pèp la ki fè nou tò. Nou retire manje nan bouch pèp la. Nou retire kay nan bouch pèp la kote pou yo dòmi. Nou retire dwa a lopital si pèp la ta gen bezwen pou l al lopital. Mesye, pran konsyans. Pran konsyans. Nan ki peyi kote ki gen moun ki di se dirijan yo ye, ki pase pa bagay yo ye, se dirijan ki konnen se dirijan yo ye, k ap trete pèp yo konsa, k ap malmennen pèp yo konsa? On bann bagay nan peyi Dayiti pran pòz ke se dirijan politik yo ye. Nan lòt peyi kote gen moun k ap fonksyone ki pa prèt a pretan pou yo ta menm gade bèt. Nou pa menm prè pou nou ta gade bèt mesye. E se nou ki pran pòz se dirijan nou ye nan peyi Dayiti, n ap fè lalwa. Kounye a nou vann peyi a ak gang, nou vann peyi a ak zenglendou, nou vann peyi a ak san fwa parèy nou. Bann mechan, bann trèt, bann apatrid. Avèk fòm bagay sa yo ki reprezante, ki di se dirijan yo ye a, peyi Dayiti pa prale nil pa. Nou gon fòs polis restavèk, chak kou pèp la nan nesesite pou yo fè manifestasyon, pou yo soti, pou y al kontre kare bann malfwa sa yo, restavèk yo ki nan polis la, enpeche pèp la rive kote pou yo rive a. Pandansetan, nou gon fòs polis ki la ki gen bal pou pèp la, yo gen gaz pou pèp la, yo pa gen bal pou bandi, yo pa gen gaz pou bandi. Sa fè m wè pa gen diferans antre bandi ak fòs polis la. Pa gen diferans antre bandi ak dirijan yo. Nou tout gon sèl mo. Mesye bandi yo, m ap mande nou, tanpri. Tanpri mesye. M pa ka pase nou lòd. Pase nou deja resevwa lòd ki pi wo. Men nou se moun. Nou gen frè, nou gen sè, nou gen san. Lè nou rive yon kote, pa touye pèp la mesye. Pito nou familyarize nou ak pèp la. Wè si nou te familyarize nou ak pèp la, kèlkeswa kote nou rive, nou t ap gen plis moun wi akonpanye nou. Pèp la t ap wè se pou yo n ap batay. Poukisa nou pa touye politisyen yo? Poukisa nou pa touye moun nan sektè prive a? Se pèp la k ap viktim toutan mesye. Nou pa kab fè l konsa mesye. Fò n gen pitye pou pèp la. Restavèk ki nan polis la. Nou wè yo mete yon direktè polis restavèk. Nèg la pran plis tan nan pase krèm olye l reflechi sou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Ki ale mye ki pral genyen la? Tout tan pou chèf polis la ta pran pou l ap reflechi kòman pou l ta pran desizyon pou l jere teritwa nasyonal la, li pran tan sa yo nan pase krèm. Hein? Alò, alò ak yon bagay konsa, nou panse nou pral rive lwen? Ak yon bagay konsa nan tèt polis la, nou pral rive lwen? Mwen m pa ka oze m rele sa yo dirijan paske yo pa diy pou w rele yo dirijan. Yo pa diy pou rele yo dirijan. Dirije se prevwa, oubyen se moun k ap pran desizyon ki bon pou pèp li. Pandan se tan, yo revoke vye bagay la an 2020 pou pa bon, Men kounye a la yo tounen avè l pou bon. Pandan li vini li chita, li pran plis tan nan pase krèm, olye ke li pran desizyon k ap bon pou peyi a. Mesye, bann bagay ki di nou se politisyen yo. Ki peyi nou wè gen moun ki al lekòl, ki gen kapasite de refleksyon, ki se filozòf, moun ki gen diplòm, moun ki gen doktora, nou wè peyi yo ap mal fonksyone konsa? On peyi ki te la perle des Antilles, kounye a nou vin tounen peyi ki pi mal nan emisfè Karayib la, sou planèt mond lan. Hein? Mesye, mesye, pa fè sa. 9 vòlè nan tèt on peyi. 9 vòlè nan tèt on peyi ap bwote lajan, plis on premye minis gang, nou tout n ap bwote lajan, n ap fè lajan. Pèp la nan grangou l, nan mizè l, nan soufrans. Ak ki kè, mesye, pou n ap fè jan de travay sa yo? Ak ki kè pou entènasyonal ap gade nou? M ta renmen nou di m ki peyi nan Karayib la, menm lè yo gen pwoblèm lakay yo, ki konn rele nou kòm Ayisyen pou n al chita, pou n al pran desizyon pou yo. An Ayiti, se nou menm ki chita ak yon bann vòlè parèy nou, yon bann gang parèy nou, vin mete pou pran desizyon pou nan non pèp la. Di m ki peyi nan Karayib la ki gen 9 vòlè k ap dirije l. Bann sanwont, bann sansal. M ta renmen nou di m sa aklè. Ki peyi nan Karayib la ki gen 9 vòlè nan tèt li k ap dirije l? Nou pa wont? Plis yon premye minis gang, nou di nou se moun ki al lekòl. Nou di nou se moun ki konpetan. Nou di nou se moun ki gen kapasite pou n reflechi. Kote kapasite de refleksyon sa ye la? Kisa itil nou? Nan kisa li itil nou? Nou gon minis de la defans restavèk, plis yon bann sòlda ki di yo se fòs ame dayiti ki se restavèk, ki pa ka pran okenn desizyon pou pèp la, sivil ap tonbe, sòlda, sòl, pote non di sòlda FADH ap tonbe, restavèk yo pa ka pran okenn desizyon. Nou pa wè kisa Ibrahim Traoré ap remèt o Burkina Faso? On moun ka fyè pou pale de Ibrahim Traoré. Menm lè, menm lè, li pa, ou se, ou se pa yon Burkinabè, men ou fyè pou pale, pou pale de Burkina Faso. Alò m pral fyè pou m pale de fatra sa yo ki nan tèt Fòs Ame Dayiti. Pou m di wi m gon lame ki operasyonèl k ap travay. Pandansetan n ap ba fatra parèy nou yo sekirite, pèp la li menm l ap mouri. Pèp la ap mouri tout jan, y ap boule yo, y ap rache yo, y ap tiye yo, y ap mete yo deyò nan kay pou yo rete, grangou ap tiye yo tout jan, y ap mouri anndan kay, y ap mouri pa mò maladi. Fatra, tout bagay ap pwodui, ap pwodui maladi pou yo, mesye. Bann restavèk. Rele sou kò nou si nou pa ka kouri kite peyi a remèt bandi li, paske bandi yo dirije pi byen pase nou, bann restavèk. Lè bandi yo rive yon kote, zòn yo y ap dirije yo, pèp yo pa grangou. Yo fè kanaval, yo fè, yo fè fèt, yo fè tout bagay pou popilasyon. Nou menm kòm leta nou pa ka fè kanaval Pòtoprens. Pandansetan tout zòn ki se zòn geto ki gen bandi k ap dirije yo fè kanaval. Bann sanwont, bann restavèk. Nou pa wont? Eske nou pa wont? Fatra yo ki nan fòs ame Dayiti a. Li lè pou n jwenn yon, li lè pou n jwenn yon Ibrahim Traoré. Si nou se moun, si se pa restavèk li ye, li lè pou n jwenn yon Ibrahim Traoré. Ki pou pran desten peyi a an men. N ap bay yon dal fatra sekirite pou yo pa mouri, pou madanm yo pa mouri, y ap vòlè kòb peyi a, al plase aletranje pou madanm yo, pou pitit yo. Nou menm nou la nan fatra, n ap mouri, nou nan grangou. Li lè l tan pou n kite sanwont. Moun sa yo se bèt yo ye nou sipoze trete yo kon bèt. Bèt pa kab dirije peyi kote moun ap fonksyone mesye. Nou pa ka, nou pa ka di nou se moun mesye pou n ap mennen yon peyi konsa. Mwen m santi m bouke m pa ka sipòte ankò mesye. Ki desten peyi sa? Kisa n ap fè ak peyi a? Hein? Popilasyon an ki la, kisa n ap fè ansanm avè l? Kisa n ap fè ak peyi a? Mwen se sa m ta renmen konnen. Mesye, bagay yo pa kab fèt konsa. Yo pa kab fèt konsa. Fò n respekte pèp la. Fò n respekte popilasyon. Fò n respekte teritwa. Fò n respekte moun yo k ap viv sou teritwa. On pèp nan grangou, li nan mizè, epi konsa n ap kondwi l. Alò n ap di mèsi ak tout moun ki te prete nou tan yo pou yo t ap koute nou. Pataje, abòne pou n fè mesaj la rive lwen.